Donk, lè w di Leta li opoze, donk se kesyon m ta pral poze w. Le fè ke Leta opoze, èske nou pa krent pou ke Ariel Henry ta deside avèk Frantz Elbé pou yo debake lòt bò a la epi yo di pou tout moun rantre, yo fèmen kanal la, de konsè ak Dominikani, paske e pou yo ap travay. Yo ka vin la, yo mande tout moun rantre? M ap di w yon bagay. Nou ta, m ap bay, n ap bay Ariel avèk Elbe si yo mèt desann ak tout kò gouvènman pou wè si yo ka, si y ap tounen. Yo p ap tounen, yo pa ka fèmen kanal la. Tèlman pèp la motive. Kòm mwen non, mwen kòm pastè pa renmen Non, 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 pastè, non, se gwo, se gwo koze w di la, wi, pastè. Se gwo deklarasyon w fè, wi. Ban m di w byen, yo, si y ap vin, yo, yon komite y ap voye. Yo pa bezwen voye komite a. Deplase Pòtoprens avèk tout kò polis yo, men pou yo wè èske y ap tounen. Paske pèp la, sèl bagay ke pèp la veye sou pran li. Ou konnen Leta p ap finanse l. E travay sa, se yon travay de grande envergure. Leta gen 80 milyon goud yo menm ke yo manje sou travay sa, yo pa fè anyen ladan l. Sa w di m la a? Konbyen, konbyen milyon yo manje? Gen youn, m pa bezwen site non moun paske mwen m pa nan politik. Non, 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 di sa w konnen. Mwen pa kandida, mwen pa kandida, m p ap janm kandida, se sa m di ke m kandida pou syèl. Gen yon ekip ki te gen 20 milyon nan men l ki manje l, gen yon lòt ekip ki te gen 60 milyon nan men l, anvan Jovenel mouri, Jovenel mouri an, kon Jovenel mouri an, y al avèk li. Se ke yo konnen ke travay la se travay ki koute. Men yo lage pèp la dezawa paske menm Leta ayisyen pa dakò. TT, fè yon apèl pou mwen. Mande èske genyen ministè de lagrikilti. M ta renmen konnen èske gen sa nan peyi a toujou. Ministè kisa? Ministè de lagrikilti. Oh, yo te met dife ladan l. Yo te met dife nan lokal la. Yo pa di li te mouri ansanm ak Boniface, èske se vre? M pa konnen, m pa konnen non pastè. Yo di m yo te met dife, nèg chen mechan te met dife nan lokal la. Yo gentan tou boule minis la tou. M pa konnen, m pa janm tande pale de li non. Boniface se ansyen pwofesè mwen, gen yon moun ki di m sa te antere menm lè avèk Boniface, m pa konnen. Paske m kwè si l te la, li t ap reponn prezan kòm Ayisyen. Si ministè de lenteryè te la, li t ap reponn prezan nan fwontyè la. Si ministè de la defans te la, li t ap mete polis fwontalyè yo nan fwontyè la. Se yon krim li ye, m kriye devan dlo. W ap gade kòman ke Dominiken pran pil tè nou deja, soti de Dayabonn jiska rive a kapital se tè pa nou, pou jodi a, nan ventenyèm syèk, nou se yon nasyon lib, nou gen 209 an dendepandans, pou Dominiken ap antre pran tè nou, nou pa gen yon peta ki tire, ni yon reprezantan. Mezanmi kominike, bagay la se fèmen biwo leta yo an pè, pa kraze, pa boule, paske nou pa gen leta, lè gen eleksyon, nou gon gouvènman y al ouvri yo. Rete. Se pa posib. Se gwo bagay w ap di la, pastè. Se gwo koze w ap pale la. Men ann gade non, pastè. Paske m t ap pale a yon zanmi maten an ki di m TT, gen yon posibilite, paske tout moun sa yo ki la, gen moun k al founi je gade, Kisa n panse si n ta mete yon sòt de kòfrefò nan espas la ki byen sekirize, epi chak moun ki vini yo fè yon don, yo lage yon ti bagay kòm si n te legliz, ou fè yon don pèsonèl selon sa kè w dezire. Sa w di a se li n ap fè. Apati de demen si nou panse ke nou kapab voye nan MSA Trading ki nan Kafou Lamò, paske tou prè Okap la, pou omwen nou ta va achte 2 kòfrefò, si moun nan gen 50 dola l mete l, si li gen 1000 goud li mete li, epi ap gen 2 moun nan komite a avèk yon ajan BSAP, paske fò gen yon ajan BSAP la tou, ki ka ede, paske nou pa gen polis, nou pa konn èske gen polis Wanament, nou pa wè yo, yo pa la avèk nou, yo di yo pa resevwa lòd pou yo vini. Mwen te pale avèk kèlke polisye, ki se polis fwontalyè, yo di yo pa ba yo lòd pou yo vini. Men parapò ak bri nèg yo pran sou entènèt, lòt jou yo fon ti pase pou yon 30 minit epi yo kouri ale. Men se pa pou 30 minit pou l ye. Paske sòlda dominiken yo la ap fè presyon sou nou, yo gen dwòn anlè a, e nou gen pèp k ap dòmi. Se m oblije al degaje m pou m achte 2 lanpadè pou mete pou moun yo pou yo rete la dòmi. Dòmi sou kanal la pou n ap veye kanal la. Nou pa gen pèp, li pwouve reyèlman ke mesye yo se dè mechan. Paske ban m di nou ke e menm sektè prive a, pa dakò pou Romary ba yo fè diri, paske si Romary ba yo fè diri, ebyen le gran nò, lè m di le gran nò, sa vle di depi w kòmanse pran tout Mamelad pou desann, tout Pòdepè, yo pa bezwen al achte diri bò kote nou, nou gen tè pou nou ba yo diri, e nou spesyalize pou fè diri, nèg yo wè ke si moso tè sa fè diri, sa fè yon gran kou nan ekspòtasyon yo. Mezanmi, m kwè ankò an nou rete fidèl, e aswè a, yo menm fè menas, yo di ke nèg yo pral fè fason pou yo vin fèmen kanal la. Ke yo te fèmen l, y ap al antere nou nan kanal la, e rès moun ki vivan ap redetere nou, n ap re-avanse nan kanal la ankò, fèmopòs. Men jan m di a, nou poko fèmopòs, nou pa gen mwayen. Wè si nou te gen mwayen, ETT. Pandan ou wè mesye ap mare tè, fò m di w ke ou te wè silèn ke m te pote yo. Lè nou mete silèn yo, nou wè silèn yo twò piti. Paske si nou mete silèn yo, kouri dlo a pral diminye, nou oblije kite selèn yo pou nou travay nan zòn anba kote ki merite pou nou mete yo, epi kounye a la n ap fè bagay la an miray pito, ou wè sa m vle di w lan, pou nou pa redui nan dlo a, paske nou te oblije paske nou te di selèn yo twò piti, e ke men nou gen lòt kote anba, paske tè yo anpil, e gen kote pou machin pase ki pa gen pon sou yo. Nan tout rivyè yo, pa gen pon sou yo, n ap al itilize silèn yo pou nou fè fòm de pon.